Bon, m gen pou m antre Ayiti byento, m ap wè w. Wi, m Ayiti, wi. Ah, ok. Wi, non, men sa m konnen. Men w ap dòmi avè m, se sa? Nan zen w bezwen mete m. Wè, wè, wè. Tout imaj 509 ou cha! Non, men fò m tou konnen. Fò w tou konn kisa w pral di madanm ou, paske tou di m ki pawòl ou pral ba li. Paske mwen menm tou, si m ap vin fè 4 jou, 3 jou Ayiti, fò m gen boul afè m k ap dòmi bò kote m. Li fè Villarreal, genlè te konn fè ti bouzen tou m pa konnen. E moun Okay, e moun Okay m ye tou. Moun Okay, ki kote w soti nan Okay lan? Lè w ap pran otèl. M soti Pòtapiman. Ah, ok, ok. Ban m non otèl Okay, silvouplè. Mwen, m soti Boujoli. Epi m gen kèk fanmi m ki rete Manich tou. Oh, Kimi konn moun Okay. Di m, w ap dòmi avè m? Bon, m pa bezwen di w non, m ka di w wi. Ah, ok, w ap dòmi avè m. Kisa w ap di madanm ou? Kimi ap kraze kanmenm. M ap di l, m ap di l m pral Okay, m pral wè yon moun. Vòlè konfime. Wè, son gwoup. Ah, ou pral wè yon moun. L ap kite w ale? Wi. Enben, ok. Al wè yon moun, cheri. Tout imaj 509 ou cha! Ba mwen ke pa renmen zen mwen. Vin jwenn madanm ou. Pa gen pwoblèm, baby. Dakò, I love you, baby. Dakò, je t'aime. Ban m ekri, non, poko kite m, poko. Fò m tou ekri zanmi m nan pou l vin sou liy nan, paske m anvi anonse l devan w ke nou renmen pou sètifye l ke mwen avè w, apati de jodi a, on fait qu'un. Nou mande pou mwen la? Frero, j'ai une bonne nouvelle pour toi. À partir de jodi a, ou p ap rele m selibatè ankò. Ou gen bon nouvèl la, wi, kòmsi ou gen mennaj la kounya la? Wi, m avèk Fad. Byento, ou konnen m bezwen pral Ayiti, Fad ap vin dòmi avè m. Byen si, m gen mennaj. Se pa baby. Ah, ben bravo, ou klè la, ou resi gen mennaj. Dat ou ta di ou bezwen pale a nèg sa, sa vle di nou vin renmen la tout bon vre la? Bon, m renmen, oh, m te di w m te gentan renmen nèg la. E m gentan, nèg la renmen m tou. Ah ben nice. Bon, m kontan pou ou men ou konnen tout sa k bon pou ou, m kontan. Babe? Yeah. Ou e pa pa sètifye. Tout imaj 509 ou cha! Baz, sa k ap fèt la? Tout bagay ale byen, anfòm? Anfòm wi. M kontan bon nouvèl sa zanmi m nan anonse m la men. So, m swete nou bòn vi a deux pou tout bagay ale byen. Chérie, je t'aime. Dakò chérie, je t'aime. Merci. Ah, ou jwenn je t'aime wi, ou klè nèt wi la, bon bagay. Baz, monchè m kontan wi patnè. Ban m di w, ou rekonèt Darline? Darline, ou konn Darline? Darline? Tout imaj 509 ou cha! Kòman li ye? Ban m pase w li, l ap di w kiyès li ye plis. Ou konprann? M ap vini, nou mèt pale. Darline, ou la? Kaka k pral voye. Darline, ou te tande? Wi, mwen tande e tout bagay yo wi. Kote misye l ale? Misye renmen yon fanm, fanm nan oh, fanm nan dejwente l. Ah, li desann apèl la la. Men li di e ou k madanm ni wi. Ah wi, li di m tande l di sa wi men dam nan gentan konvenk li, m kontan sa wi. Non, dam nan pa di anyen non. Li pa di anyen ki mal non. Kòmsi li gen dwa asepte avèk dam nan, l ap di madanm nan, li l ap di w ke li pral wè yon moun okay, men kòmsi e pa ou, e ou li genyen, e ou l renmen. Tout imaj 509 ou cha! E don rien. Men, e avè w li gen timoun nan? Wi avè m wi. E li k papa l? Oh oh, ou detòyore monchè. Ok, mèsi. Enben ok, pa gen pwoblèm madanm. Men ou pa t ka pale pandan li te sou liy nan la, m pa ka rejwenn li ankò. Ah, li pa t ap pran apèl la ankò. Ah, ben ok. N ap viv nan menm kay? Wi. Ah! Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Men l ap jis di w konsa l pral wè moun, ou pa bezwen enkyete w, dakò? Men li renmen w. E bon mari w ki la. Ah. Wi, m konprann tout bagay. Enben ok, pa gen pwoblèm. Antouka, e pa wè yo wè lavi.